TMK Mix Prod. Men verite pa kache mezanmi. Pataje l. Like. Abòne. Nan men videyo gade tout rès bout videyo n ap lage yo. Konsa, w ap rive devwale tout verite k kache anndan feyton sa. Fò m tou pre misye la. Ou w ap kouri konsa. Sot vòlè bagay mwen. Ah, poze non men. Kite pale avè w non men. Yo, nèg yo menm m kontre dèyè a menm. Nèg yo m kontre dèyè a menm ki kenbe m, nèg yo ap bat mwen menm. M kouri menm. M pral fè finish l. Ou te kite m jwenn ou. Bann vòlè. E pou kite m jwenn ou. Nou pa ka bat papa nou. Vòlè. Wè, nèg yo genlè bat misye, mesye. Bon, m fè pa m nan. M te di m ap fè yon bòks la, m frape l atè m bat. Fè pa m. Janm wè w. Mwen te la. Ou te la epi m pa t janm wè w. Sa ka rive m pa mache kote mwen renmen an konte. Aprè sa, ou anfòm? Mwen byen. E ou menm? M anfòm ak Jezi. Ou pa t ap pale konsa? Wi, gras a Dye. Jezi p ap pa la. Ou pa vin jwe. M ap tande w. Men, sa m ap di w la, m pa kwè y ap ka fèt kounya non. Sa l ye? M gen pou m vin jwenn ou. Ou vin jwenn mwen nan kisa? Nan sa w ye a. W pa konnen mwen ye? Ke m pa ladann? Pale m dwat. Paske m gen anpil bagay m ladann ke ou pa ladann. Nan tout la, kòman m fè konnen? Nan konbyen bagay ou ye konsa? Anpil, anpil, anpil bagay. Lè konsa w nan manbo tou wi. M pa konnen. Alò, e nan manbo w ap vin jwenn mwen an? Depi w nan manbo la, vin m ap vin jwenn ou. Pale non, di m kisa w bezwen an. M vle w pou vin konvèti. Oh! Ou resi deside pou fè sa ankò? Wi. Yo, m pa p ba w manti, nou sot pase a misye yo, patnè. Ah, monchè, nou mal. Ah, m pa p ba w manti, nou byen pase a misye yo. Èske m pa janm swe? M sot bòks misye anba. M wè misye k ap kouri konsa. Lè m kenbe misye nan kòlèt, pap! Misye di m konsa, ah, monchè, ou konnen nèg yo sot bat mwen, m di, ah, nèg yo sot bat mwen, m pral fè finish. Misye frape misye atè. M bòks. M bòks. Lè nou fini misye anba kalòt li kouri misye kouri wi. Bon nou pa nan baz la nou jwenn misye chita. Misye genlè bliye patnè nou pran misye m pa wè ti kote m pran misye gade. Kalòt misye. Misye kouri. Misye kouri wi menn. Pandan misye kouri fè vòlè nan bat papa nou. Misye mete pou misye tire kou sou nou. Mwen bat ti. Misye al de frape m atè. Non ti pat twò fè nou erè non menn. Bon ti pat fè nou twòp bagay ki bon men ou wè akòz misye pat koute nou misye te nan ba se bas la fòl bat misye. M pa ba w manti. Mesye si nou pa dakò pou nou bat tip nou mèt fè pati pa nou. Nou pa menm bezwen pran misye ankò non paske nou gentan twò bat misye depi wè di m jwenn misye patnè ou bat misye mwen menm mwen pa konnen m bay misye kalòt. Lè m fin bat misye kalòt m pase pran de pye m frape atè piti. Ah m pa ba w manti ou wè mwen m gade kalòt m fòk m wè m fòk m pran misye. M mal bay misye kou mesye. Misye kenbe m la mesye, m santi sa fè m mal. Ou wè lè m pati dèyè misye a, si m jwenn misye papa bagay la pa t ap bon non. Misye te tire kou sou nou wi menn. Ah m pa ba w manti, ou wè pral pran misye kounya nou ret bat ti patnè. Ou wè mwen menm m gon kote m prale mesye. Oh, enben n ap fè wout la pase. E nou m t ap gad ti. Mwen, m pa ba w manti, m ret yon dènyè baton pou m bay, tit m ap bay. Ou vle pou konvèti kounye a, pa vre? Wi. Mwen renmen sa anpil. Men m p ap fè sa jodi a. Ou p ap fè sa jodi a? Ebyen, pa gen pwoblèm. Men m pa ta swete pou ta pran tan. Non, m p ap pran tan. Paske lè w wè ou deside pou fè sa, ou pa konn kisa k gen dèyè l. Paske m sonje m ap ofri w li lontan sa. Ou pa t janm vle aksepte avè m. Ou te konn joure m. M pa t konn Ou te konn degize m. M pa t konn vle l, m pa konn joure. Ou pa konn joure m? Non. Ok. Pil jouman sa yo ou konn ap bay la, kiyès ou konn bay? M konn ba w jouman. Sa ka rive. Se pa mwen ki te di. E sa k nan tèt ou an k t ap di? Wi. Tèt chaje. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou deside pou fè sa? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nenpòt jou w ap fè sa, m prè pou w rele m pou w di m, epi tou pou tout bagay akonpli. Dakò. Dakò? Ebyen, n ap fè wout la ansanm? N ale. Oh, sa fè lontan wi. Ou konnen, m pa gen tan. Ou pa gen tan? Non. M pa gen tan. Tan m di w m pa genyen an. Se pa kòmsi di w nan vagabon non. Sa vle di, dèfwa lè tankou tout moun pa lakay la. Ou konnen mwen ki pi piti. E mwen menm ki pou ret nan kay la. Paske kounya la afè baz la m pa ladan l ankò. Bondye sove lavi. Bondye. Non. Mwen m se yon nèg depi lontan m te toujou gen Bondye nan lavi m. Bondye te toujou sove lavi m. Paske toutan ou poko mouri, konnen se e Bondye ki kenbe vi w. Men e pa de sa m vin pale. Ou konnen. Gade. Mwen gen konbyen tan depi m ap pale avè w? Sè m, frè m, youn pa konnen. Rezon ki fè m vin kote w jodi a la, se paske mwen bezwen kòmsi pou w rankontre avèk sè m, frè m. Pou kòmsi pou yo, wi, pou yo konnen ou se mennaj mwen. Fanm rele manzè. Ou kwè pa nan kaka l ap pase? Gade ka bon sou mwen. Fò m te met manzè alèz wi. Ok. Alo? Wi. Se Ducoby wi. Non, e mwen m te pran nimewo m nan. Enben ok, m ap tann ou pi ba baryè nwa. Bò kote direktè Alexandre. Enben ok. Ah, fò m bon sou li. M ap tou ba l verite a. Bonswa. Bonswa, demwazèl. Kòman? Mwen byen, gras a Dye. M ekskize w paske m ap pase nan wout la, m vin tonbe sou ou. M ap raple m, semèn pase, m t ap pale avèk yon jenòm. Ou te menm arive kenbe jenòm nan nan kòlèt. Jenòm nan di m se sè l ou ye. Vrèman? Wi, men machin tout. Sè m? Bon sè. Wi, sa l ye. Sè, ki sè? Sè bò kwis oubyen? Bon, youn ladan yo, jis m te mande l èske se gran sè w, li di m wi, m di bon si moun nan te sè w, li pa t ap kenbe w nan kòlèt. Sè bò kwis li ye. Ok, m gen jou li gen randevou avè m, li anba la. M ap akonpanye l jis pou m ka fè l kite bay manti. Pa gen pwoblèm. Sa p ap pwoblèm non, si w fè sa. Sa bon pou mwen. M te gentan konnen vre, paske si w renmen m tout bon vre, fòk ou oblije dakò. Piske m gen frè, m gen yon frè m te ta byen anvi konnen. Men ou menm tou, w sonje w pa konn sè m nan? Sè w la? Wi. M di, bon, sè w la mwen konnen l. Pou m byen di w, èske li pa esplike w li te gon ti gason li te joure? Wi, li esplike m sa, men e pa mwen ki te montre w. E mwen menm li te joure a. E pa mwen ki te montre w. E mwen menm li te joure a. Ebyen, depi w di m ou rekonèt li, m pa gen pwoblèm avè w, men. E tou, m pa vini pou m rete non, men m fè yon gwo bagay pou ou wi. Paske kote l te ye a, ou di baz pa bon. Kote l te ye a la a baz, pa gen okenn moun ki te ka al dèyè l, se sèlman mwen menm fason m te kriye pou m t al dèyè l pou ou. Poukisa k fè w konnen m fè sa pou ou? M te ka di a l te joure m, m p ap gen de bagay m p ap fè. Rezon k fè m fè sa a paske w se mennaj mwen e depi se sè w, fò m kapab konsakre san m pou li, sa k fè w ye. M fè tout mwayen posib, m oblije ale, m ap dèyè l. An, se ou ki t al dèyè l? Wi, se mwen menm. Alè ou pase anpil mizè pou al dèyè ti fanm sa wi. Bon, ban m di w, bon m te manke mouri. Paske kote m al dèyè, kote m al dèyè l lan, nèg sa yo nèg ki gen zam. Nèg sa yo nèg ki gen tout bagay nèt, men sa pa etone m. Piske mwen menm m pi fò ke nèg yo. Men jodi a la m te ka pa la, m te ka pa la e li menm osi l te ka pa la. Men m fè tout mwayen posib pou m al dèyè l. Paske m oblije fè sa. E pa pou li m fè sa. Bagay sa te tèlman ban m pwoblèm dèske m pa t wè l, paske e sèl mwen ki t ap viv nan kay la. Bon, kòm ou di sa t ap fè w mal, sa te ba w pwoblèm nan kay la. Men m kwè e nou de sèl la k nan kay. Wi, nou de sèl. Enben, e rezon sa a ki fè m t ap panse anpil, m te chache. Tout fason, m fè sa pou ou. Enben, sa n ap fè, nou prale. Wi, ann ale non. Men m ta swete w fè tout mwayen posib pou sa m di w la pou reyalize. Wi, m ap fè sa, wi. Bonswa. Oh. Bonswa. Kòman w ye? A wa wi, mwen byen. W ap peze kò w. M fouti ap peze kò tèt mwen. Kòm ou te di m se sè w, m kwaze avè l nan wout la. Fon ti kanpe ba. E sè w m ye, e pa vre? Frè, kòman w ye? Mwen byen. Ou byen, frè? Sa e sè m w ap prezante m la? Talè, talè. Talè kisa? M ap pale avè w. Èske se sè m w ap prezante m? Ki sè m ye pou ou? Se bò kwis oubyen pwa? Non, non, ou tann pale a manzè ankò. Ban m di w ankò. M ap koute w. Se jis m te rele w pou m di w, wè m te ka ba w benediksyon. Bon, wè pou m di w. Pou m di w se menm ankò. Kòman? Kòman? Ki verite sa m pa ko wè sans li? Ou te di m se yon bagay li t ap esplike w. Kounye a w ap di m w ap ou rele l, w ap rele l pou w ba l verite. Ou t ap mande l renmen oubyen oubyen pa? Manti. Manzè kwaze m pral nan wout mwen. Wè pandan m pral nan wout mwen. M kwaze l, m fè yon lòt wout. Wè pandan m fè yon lòt wout, manzè kenbe m nan kòlèt bam. Li di m konsa o. Depi lè sa l mande m nimewo. Oh! Li te bezwen pran vijinite w. Jan w di m nan la. Jan nou vini la, sa nou vin fè? Depi w nan grenn soulye, degaje w. Depi m nan grenn soulye. Wi. Paske se pa tout te mande. Ou wè lè m sezi, m ri. Ban m kenbe pou ou. Se telefòn ou gen ki fè w ap ban m matlòt konsa. Ban m esplike w yon bagay. M ap kenbe l pou ou. Gade m nan zye. Sa w te di m ye pou ou? M te di konsa se. Enfòmasyon l ap mande w. Wi. Sa vre m pa wè bout li. E sa k pi rèd la, nèg yo kite baz, nèg yo vle trayi. Yo vle trayi. E mwen m tonnè boule m. Gèt non, m pa prale. M gen ponyèt la, ponyèt mwen pa nan jwe mwen menm. Se sa m bezwen fè a fò m fè l, tonnè boule m. E nèg y ap fè pil kaka yo bay. Yo ka kale moun. E nèg yo poko konn kiyès ki mwen menm nan non. M te pran nimewo se pou m te ka mande sa demwazèl la te ye, e pa t pou anyen ankò. E pa t pou anyen ankò. Lè m te pran nimewo la, ou janm te wè m te rele w sou Men menm fanm ayisyen, depi nou an relasyon nou toujou bezwen kraze. A vle di nèg moun w ap mache pran menm. Pa vre? Lè w di sa bouch ou pa tranble? Pou bouch mwen tranble? Lè w t ap pase w panse e mwen ki te rele w m te koze avè w? M t ap koze avè w. Ou sanwont anpil. Ou pi sanwont toujou pase m te koupe wout ba w pase. Ou gen rezon di sa paske m pa t ba w kalòt lè m te wè w la. M te sipoze fout ou kalòt. Ou pa t ap janm fè sa w fè a ankò. Pa di m antre nan yon bagay de moun ki renmen non. Ou ka di m antre. Pa gen de moun ki renmen. Moun ki renmen se ou menm avè l. Non, e sèl m ye. Ou pa sèl. Depi lè l te di m sa, m te gentan wè e manti. E pa sa m ye? Epi je chèch. Ban m esplike w yon bagay demwazèl. Ou ka konprann, ou pa bezwen fè ti bagay mayo. M p ap fè jalou non. Ou tande? Ou pa bezwen pandan w wè m nan ou jis leve. Ou tande? Vijinite l trè di. Ou p ap ka pran l. E m pa bezwen pran l tou. Ou mèt ale. E si l te bon, m panse l t ap pou ou sèl. Li pa fasil. E, e, gade, m ta swete lè mwen pa kanpe m sot mwen ankò tande. Pase nèg moun ap mache pran. Ki nèg ou ye? E pa nèg bous tou ye? Kisa w te di li t ap mande w? Sa w te di li t ap mande w? Sa w di la? Sa w te di li t ap mande w? Enfòmasyon. Wi. Enfòmasyon tounen nimewo. Enfòmasyon tounen lanmou tou, an menm tan. Ou wè, se te di m t ap pale de afè lanmou. E pa renmen w te mande l renmen? Wè, menm gason ayisyen, je yo chèch anpil. Hey. Apa yo tou lè de ale. Tifi sa e nèg moun lap mache pran. Bon m al kot nèg yo tande. Nèg yo te gen reyinyon. Pandan se tan m ap sot kot mennaj mwen la a, yo pa konnen si m lakay la. M te gen randevou a nèg yo nan baz la wi. Fò m al tann nèg yo wi papa. Kèt! Sa pa youn nan nèg ki te gen baz yo. A monchè papa, e gad jan ponyèt mwen fre. Gad yon tenten mesye. Bon kouman nou menm nou poste nou nan zòn nan avan yon sot andeyò ou vin ouvè kò nan zòn nan wap fout vin ouvè boudaw la. Kouman fout fè frekan konsa? Poukisa pran moun? Poukisa pran moun? Misye genlè pa respekte moun. Misye genlè pa respekte moun. Poukisa pran moun frè? Misye pa respekte nèg menm nan zòn nan. Malou, gade. Oh, mwen pa la ankò. Mesye, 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 sa k Mesye, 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 koute, koute. Nou lage, nou lage, nou lage, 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 lage. N ap tout tiye m. Lage, lage, mesye, mesye, lage, lage. Mesye, mesye, kanpe, kanpe. Mesye, mesye, nou kanpe, nou kanpe, nou kanpe, nou kanpe, nou kite nèg la. Bon, m esplike w yon bagay. E pandan m gen yon randevou a yon ti fanm menn, epi m vini m chita la m ap tann manzè. Epi pandan m chita menn, m wè misye rive, misye pran m nan kòlèt menn, kòmsi misye anvi ban m kou menn. E vre? Wi menn. Men poukisa misye ap pran kou? A m pa konnen menn, m pa nan ya misye non. Ou pa nan ya misye? Ou pa nan ya misye? Sa vle di sa w vin di la, w vin di pou misye fè yon bagay pou. Enben mesye yon konplo mesye. Se pa vre. Mesye pa wè non. Mesye talè, mesye talè. Kanpe la. Kanpe, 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 mesye. Ale, ale, ale papa. Mesye talè, talè kolòn, talè kolòn, talè kolòn, talè kolòn. Sa w talè? Sa m wè nèg yo vini men, e misye ti mesye ta fè kou nan kòlèt men, e misye tonbe ban m kou. Ebyen kanpe la, talè, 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 talè. Talè, sa n ap fè misye? N ap bay misye chans lan? Ale papa. Ok, ou mèt kouri tande ti vòlè. Manje misye, papa yo. Ah, yo, m pa bon manti. M pa bon manti. Yo, m pa kontinye. Ah, m pa kontinye konsa. Oh, se konsa t ap reyaji non papa. Ou wè ti vòlè ap kouri men. Konn tande misye fè moun pase mizè. A tout misye pral kidnape ti an m di misye non. Tonnè boule m pral byen manyen misye. Mesye, mesye nan ale mesye. Ou wè kounya la. Misye pi bèl kala. Mwen di, mwen pa bon manti. Nou pa konn anyen, pandan m te lè misye, m tande misye, m tande sa w di. Mesye, bon nou poko, bon mesye, bon nou poko konn anyen mesye. Pandan misye ap esplike mesye, paske m pa twò bagay pou sèvi misye. A mesye, nan ale, tande mesye. Nou bat misye pou nou. Eh, sa misye gen ap kouri, eh yo. Malo men, sa w gen wap kouri konsa men? Wouch! Yo, di m kouri tou non, kisa w gen men? M manke mouri men. Sa w gen, sa w gen? Ou wè tout figi m anfle? Pa la pat non non men. Ou wè tout figi m anfle? Sa w gen? Pandan m chita, m gon randevou a yon ti fanm menn epi pandan m rete, m wè ti mesye a parèt. Misye pran m konsa menn. Aprè sa misye pran m konsa epi misye tonbe ban m kou nan figi menn, m wè tout nèg yo vini. Ou pa konn sa menn? Nèg sa yo chimè wè. Misyon m gen kounya frè. Ou wè zam patwon an te ban mwen an frè. Yo te dezame m yo pran l nan men m. Misyon m gen kounya frè. Ou konn sa m ap fè menm. M genlè pral nan levanjil la wi papa. Kèt! Yo avanse nèg sa yo fout mwen woulo baton papa. Ah yo nèg yo manyen w osi? Ah voye nèg sa yo pete mouda m anba baton papa. Afè levanjil w ap di a. Afè levanjil w ap di a. Mwen menm kòmsi. M pral levanjil la vre wi men m poko pral. Ou pral nan dyab? Nèg yo, lè nèg yo ansanm, ou pa ka fè nèg yo anyen. Men pou m kwaze a youn nan nèg yo, m pran m pran fè bif avèl. Nèg yo gen yon, nèg yo gen youn nan nèg yo ak avè yo a frè. Wè nèg ki rele Ti Gobi a menm, misye, misye, wè menm si w ta gen zam sou w pap ka tire nèg yo non menm. Wè nèg, wè Ti Gobi menm ki fout m fon bout so a, wè aktyèlman la do m pa bon menm. Ti Gobi fout m yon bout so a pa. Nèg pou m ta bay 2 blo la nan figi l la e Ti Mesta, apre sa e Sonson. Wè Ti Mesta. Apre sa gen Evens ki avèk misye, nèg sa yo pap ka bay nèg yo kou. Wè Ti Mesta, avan yè Ti Mesta fout m yon souflèt. La menm, wè, menm si m ta fout mouri, m reviv, m pap fout bliye souflèt sa misye ban mwen. E konn sa m sezi a, sa k ap tiye m nan? Sonson te ansanm avè nou, misye kite nou, e misye ap trayi nou. Ou bliye kouman w wè a misye t ap, t ap, non. Kòm mwen, yo fout mwen woulo baton tou, men pa w la yo fout byen ba w li. Pou m asousi m t al lakay l, t al nan baz la menm. E frekan nou t al fè avè m. Bon sa, m gen pou m bay misye de souflèt nan bò dyòl. Yo, ou wè sa m ap fè frè? Solisyon m kounya e jan w wè m di w la papa. Ou wè ti mesta menm? Jan w wè ti mesta, jan w wè ti mesta ye a baz. A tout, ou wè misye piti a menn, ou wè m ap fout misye yon baton frè. M ap fout misye yon vole baton. Ou wè misye fen misye. M ap bat misye, wi, m ap bat misye tankou yon pilon baz. Misye sanble a pitit Jovenel. Wi, ou m ap pale. Antoulèka baz, kote ou kite nèg yo dèyè a? Wi men nèg yo fin bat. Kòm nèg sa yo lè yo fin bat, lè yo fin bat yon moun frè yo pa ret nan plas la non frè yo tou pati nèt. Mwen m ap kontinye desann. Yo, kisa w deside fè? Èske w vle pou nou kwaze nan nèg yo? Mwen, ou wè m pa bat lòt nèg yo, men Sonsonn fò m ba misye de blo. Sonsonn fò n ta kwaze a misye a nou de papa. Misye kòm, m pa konn si, antoulèka m pa konn si nèg yo pa bat misye tou. Misye te ka fè mennen nèg yo al pran nou lakay nou tande. Non misye, misye, non misye trayi baz. Misye pa nèg, misye pa nèg pou moun zanmi baz. Antoulèka papa mwen pa prete non frè m lage. Ou di nèg yo sot bat ou la frè. Ou di nèg yo sot bat ou mwen m ale papa mwen pa vle. M rive wi frè.